Ey fout! Tonbe mouri! Eh! Mèt! M kòmande w, tire tèt ou! Sòlda, Ti Kristo pran pouvwa. E frè Jabèl, se pa ti pouvwa piti. Eh! Mwen! M kòmande w! Se sa k Ti Kristo a. Respekte yon pouvwa. Tout moun tande pale de lejand sa, lejand ayisyen sa. Lejand sa ki se pi gwo enfliyansè ayisyen pou mwen menm sou YouTube la, chak kontni l fè demi milyon views. Plis ke demi milyon views. Lejand sa a, se sèl li menm ki fè feyton sou kilti ayisyèn nan, ki pale nou kilti ayisyèn nan an imaj e yo se referans lan. E l demontre, li montre tout bon vre ke l se referans lan. Kiyès k ap gade feyton Atchoula? Ou fè inèdtan ap gade yon epizòd pou pa di l twò kout. Kiyès sa? Nan kòmantè a la, fè m wè w. Lejand sa, li gen yon jan l choute feyton e l gen yon jan. Waw! Chak epizòd ou gade, ou anvi gade yon lòt epizòd. Lejand sa, tout moun ap gade l, e se li menm aktyèlman la ki gen plis views sou YouTube la, nan kominote ayisyèn nan. Chak kontni l fè demi milyon. Èske w pa ta renmen gade feyton l yo? Poukisa tou nou neglije mete paj li an anlè? Nou abòne anpil vre. Men moun ki gen kè yo, se yo ki abòne. Si yon grenn epizòd ap fè 800 K views, poukisa li pa ka gentan gen 1 milyon abòne e tout moun sa yo ki gade feyton an? Nou gade l nou pa renmen l, se sur nou renmen l, nou just neglije. M pa pase pou pi bon, mwen menm m gen anpil paj. Pou m kisa pou m ka abòne, pou m ka bay grenn abòne. Paske m renmen sa m ap gade a. M gen dwa fin gade sou paj sa, m tonbe nan lòt paj la, m regade l ankò. Poutèt kisa? M renmen l. Lejand feyton ayisyèn sa, m pa wè ak kiyès m pral konpare l ankò. E tout fanatik li yo, tout san poko lage, yo tout la ap soufri. Lè l fè 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa li pa lage. Mwen menm m wè jan m santi m, paske m anvi wè lòt epizòd swivan an. M pa ka wè l. M anvi wè lòt epizòd k ap vini an, m pa ka wè l. Lè sa m ap priye Bondye kilè pou l ta lage. Enben, ban m di nou, men kisa pou n fè. Etan w ap gade l konsa, w ap gade feyton an, kè w kontan. Lè w gade epizòd sa la, kè w kontan. Fè kè y kontan tou. Pataje l avèk yon zanmi w. Pataje l avèk yon fanmi w, sè w, kouzen w. Pataje link lan ansanm avèk yo, yo menm yo vin gade, chak grenn views yo yo konte. Yon segond views, 2 segond views, 3 segond views jiskaske yon minit views, tout konte. Imajine w si w pataje l ansanm avèk 2 moun, ou pataje l nan gwoup, imajine w konbyen views l ap fè, menm si ou menm ou pa ka ede l ekonomikman, men lè w envite moun gade feyton nan, YouTube li menm, l ap ba l plis ke sa l t ap ba li a. L ap peye l plis sou grenn epizòd la ke sa l t ap peye l la. Poutèt ki sa l gen plis moun gade l. E toutan plis moun gade l, konsa YouTube ap pataje l plis paske l wè moun enterese avè l. Lè w menm ou pataje l, YouTube menm di, ah, moun enterese avè l anpil wi. Li pran l, li pataje l plis, li fè l vin pi viral, li fè l vin plis popilè. Lè w kòmante, lè w like, lè w pataje l, depi kontni w nan li angaje, YouTube menm, sa l fè l pataje l. Li mete l vizib pou tout moun wè l. Gen imaj, gen son. E poukisa? Pa gon moun k ap di m l ap gade feyton Atchoula pou l di m vizyèl la ba l pwoblèm osiyon son an ba l pwoblèm. Jamè! Yon lejand konsa, poukisa nou pa sipòte l? Nou pa ka ba li? Ebyen, sa pou n fè, pataje feyton nan. Poste link lan sou WhatsApp ou, Telegram ou, TikTok ou, voye lòt moun al gade l. L ap bon. L ap ede l, lè sa li menm l ap plis jwenn avantaj, jwenn mwayen pou l menm pou l choute feyton, pou l fè sèn yo. Dèfwa feyton an kanpe l toujou di nou se akoz mwayen, paske chak sèn sa yo, yo koute e yo vo. Chak sezon yo koute yo vo e l toujou di sa. E ou menm tou w ap kapab imajine w pou wè a chak grenn sèn kisa, konbyen tan yo pran. Li t ap ban nou feyton an plizyè fwa pa semèn. Si l te posib konsa l te fasil. Jan w wè w renmen n nan, n renmen n tou. Antouka, tout fans Atchoula Prod yo, ou menm ki renmen l yo. Nan feyton an gen moun ki fanatik Atchoula espesyalman, gen moun ki fanatik Pikan poutèt l ap kouri, gen moun ki fanatik evade yo, gen moun ki fanatik pirat yo, gen moun ki fanatik chak grenn klan ki desann tou nèf. M pa bezwen di w. Chak moun gen yon klan yo renmen. E chak moun gen yon moun renmen. Gen moun ki fanatik Princess Sofora. Gen moun ki fanatik Rèn Mata. Gen moun ki fanatik de marasa yo. Gen moun ki fanatik Pòtabèl. Gen moun ki fanatik Ti Krizo poutèt li renmen poze anpil kesyon. Gen moun ki fanatik chak grenn levanjil yo ki pase anndan feyton an. Chak gon moun yo renmen diferamman. Ou menm ou gon moun ou renmen anndan an ebyen sipòte Atchoula se sipòte tout moun yo. Bye bye guys!